Medam, mesye, bonjou, bonswa. Byenveni nan kanal YouTube mwen an, Amos El Conquistador. E avan mwen kòmanse videyo a, si ou renmen videyo a, oubyen ou kapab kòmante, e si ou pa renmen tou, ou kapab yon dislike. E ou pa renmen ou pa, mwen kontinye fè videyo a. M kab kontinye enfòme konpatriyòt mwen yo apwopo des actualités au monde. E avan mwen kòmanse, oubyen avan mwen kontinye, mwen remèsye Bondye pou pwoteksyon ke li te ban mwen diran ane sa a, li pèmèt ke mwen reyalize yon objektif avan lè. Mwen kontan. Ok, men m ap felisite nou mesye Chili yo tou ki vrèman parèt an Amerik di Sid tou eklere, e mesye ki soti Brezil yo osi, ki soti nan yon peyi de haute teknoloji. Mwen rekonesan de sa, de talan chak grenn Ayisyen ki genyen, ki te pase nan Chili, ki te pase nan Brezil. San ke m pa fè elòj, men se yon verite li ye. Ki parèt tou abil, menm si y a an Ewòp, nenpòt kote yo ta ka ale a, yo parèt tou eklere. E mwen vrèman rekonesan pou m kapab pataje kèlke bagay avèk nou, ki meyè fason ou kapab vwayaje kòm touris atravè mond lan. Ok. Ou pa dwe pote gwo malèt. Ok. Ou dwe pwòp tankou yon touris. Ou dwe gen yon destinasyon. Pa egzanp, si w prale Ayiti, ou kapab, kòm touris, pa egzanp, m pran ti egzanp, ou kapab di konsa se Sitadèl la ou pral vizite, ou pral vizite jaden botanik, e konsa tou, w ap gen yon direksyon fiks afen ke ou kapab vwayaje kòm sa. Posibilite, si jamè ou pa gen yon direksyon fiks, sètadi ou pa yon vrè touris. Ok, evite vwayaje an mas lòske w ap vwayaje, e sa kapab kreye pwoblèm. Gen posibilite, toujou gen bòn entansyon nan tout sa w ap fè yo, toujou gen yon santiman de remèsiman, toujou gen bòn entansyon nan tout sa w ap fè yo, epi ou kapab beni. Mwen konnen reyèlman, si ou fè tout bagay sa yo, ou toujou gen bòn entansyon, apati de bon ou sanblab ou yo, ou kapab reyisi nan tout sa w ap fè yo. Posibilite, ki sa k fè ke anpil moun konn arive tonbe pandan ke nan pakou yo, se paske yo gen movèz entansyon pou sanblab la. Pandan ke yo ka manje yon pen, yo ta renmen sou tèt lòt la, paske l pa ka manje pen an, pou yo kapab toujou lidè sou li. Men ou menm ki gen bòn entansyon, imilye w devan Bondye pito pou w kapab jwenn gras pwomiz ke li pwomèt, non sèlman sou tè a, non sèlman l ap fè w moute sou montay lan pou w kapab manje meyè pwodiksyon nan peyi a. Ebyen, imilite presede laglwa, e apre limilyasyon, se laglwa. Lòske nou viv, nou dwe toujou prè pou n ka gen bòn entansyon. Menm si yon moun ta rive gen yon milyon dola, nou pa sipoze fè sousi, paske si moun nan travay, ou ta rive wè moun nan gen bèl kay, moun nan gen bèl mèb, epi l gen bèl machin, ou dwe kontan. Poukisa w dwe kontan? Lefètke moun nan te travay pou sa, li kontan, se lè li rive, se pou l manje kònflèks, se pou li manje sandwich, se pou l manje hamburger, ok, se pou l manje sa ki li vle. Posibilite, se kòmsa Bondye ap beni w tou. Kontinye travay, si w wè kèk pwogresyon poko vini, kontinye travay, afin ke ou kapab pwogrese plis nan vi a. Men posibilite, si entansyon w movèz, ou malisye, ou novis, sa kapab fè w pa pwogrese nan vi a. Ou toujou gen bòn entansyon pou w kapab prezante Bondye kòm yon temwanyaj vivan, epi kwake ou pa bezwen pafè nan chemen lavi a. Sa kapab pèmèt ou viv byen lòske w wè sè w la alèz, ou wè l ap viv yon bèl machin, ou dwe kontan pou li, pou beni l. Okontrè, priye pou li pou l pa fè aksidan. Men, lè w gen entansyon, ou ta renmen, se ou ki pou ta nan plas la, non. Petèt lè w la poko rive, pou ke ou kapab monte sou montay sa a, pou kapab selebre, pou kapab temwanye grandè Bondye a. M ap raple w tou, chak pitit Bondye ki vivan sou tè a, Bondye gen plan pou yo. Men posiblite, Bondye gen dwa pa gen yon plan endividyèl pou ou, pa bay tèt ou pwoblèm. Men tann moman pa w la rive pou egzalte, tann moman pa w la rive pou ka souri, aprèzavwa pase tan de kalamite e dan la mizè, e pou ka kontan, menm si w poko gen travay ki koresponn nan ou fin etidye, e posiblite Bondye ka beni w, Bondye gen yon plan pou ou, Bondye ka ede w, toujou priye avèk senserite, toujou gen bòn entansyon pou sanblab ou yo, epi pou ka beni tou. Bondye konnen w ap viv, Bondye konnen kon gen konpasyon pou ou. Ok, Bondye beni pitit li tout kote sou tè a, men li te mèt te an Ewòp, oubyen li te mèt te an Azi. Bondye ki beni Chinwa yo ka ap beni Ayiti, men sepandan si w gen movèz entansyon, gen posiblite w pa jwenn benediksyon ki apwopriye a. E m konsyan ke m reyèlman rekonesan de sa m ap di w la, se apati de eksperyans mwen fè ak Bondye ki nan syèl la, paske m pa jije sanblab mwen yo pou erè ke li fè dans les annales du passé, ki pèmèt mwen m pra pale avè w jodi a. Ou dwe toujou bay apui si sa p ap koute w lavi, otreman di si w p ap depanse pou sa. Pa egzanp, ou gen yon frè w k ap fè videyo ki bon, ki gen bòn entansyon, ou kapab toujou ba l yon like, yon kòmantè, ou kapab ba li yon abòne, se pa yon pwoblèm. Men, si jamè w gen entansyon pou frè w la ta toujou anba w, li pa bon. Se pou rezon sa ki fè ke ou kab manke, ou konn gen maleng dè kou kèk fwa, paske entansyon w pa bòn. Ok? Si entansyon te bòn, ou ta beni. Ou te kontan lòske frè w pwogrese. M gon sanblab mwen, m gon pwòch mwen ki gon bèl machin, m kontan wè machin nan. M anvi fè foto pou machin sa. M di kwa m ta yon jou m ta renmen gen bèl ti machin sa, ti machin nan bèl. Bondye ap ba w machin sa, travay davantaj afin ke w kapab reyalize rèv pwomi sa. E m garanti w si jamè w gen entansyon kòmsa, e w ap beni. M kapab konnen ansèyman sa, filozofi sa m ap ansèye w la, li pa yon ansèyman pou ou. Li gen dwa pa yon enperatif pou ou. Men yon jou w ap wè l. Gon bagay ki rele la lwa di kama, sa w panse a, li kab rive sou ou tou. Sa w panse de sanblab ou a, posib li rive sou ou. Men se pou gen bòn entansyon, priye Bondye Papa Etènèl la. Fais l'Éternel de tes délices et il te donnera ce que ton cœur désire. Fin de citation. Pou rezon sa, w ap beni. Moman sa ou vin fè sou tè a, ou vin fè yon eksperyans. Men si eksperyans lan byen fèt, gen posiblite ou retounen al viv ak Papa w ki nan syèl la, pou w ka jwenn tout pwomès ke l te fè w la. Paske nan liv Ezayi a, li di, M ap fè w monte sou montay lan, m ap fè w manje meyè pwodiksyon peyi a. Car la bouche de l'Éternel a parlé. Fen sitasyon. M mande w, tout konpatriyòt ou wè k ap fè sa ki byen, ou ka ba yo like. Ba yo like, ba yo kòmantè, si sa fè w plezi. Sinon, ba yo yon dislike. De konsa, lè w gen pa w tou, y ap ba w apui epi w ap beni. Mèsi anpil paske w te gade videyo a e ou konprann li. Pataje l ak sanblab yo pou yo kapab aprann. Mèsi anpil.